Bouboulou, ma. Yo voye Naïde yon bay, Naïde pa t pye nou nan wout la pou bon tan. Nou pa janm jwenn yon bon rezilta. Nou pa wè kòve fwa yo te bezwen nou ay fè. Nou pa menm jwenn moun nan menm. Lè fini nou pa konnen ki sa lè nou leve nou pral manje non. E m kòmanse grangou la. Mwen tou, e pa blag. M pa renmen sa, m byen anvi wè Lady la. Mwen tou. Mwen kòmanse fè twòp tan deyò. E lè nou rive sa n ap di frè w? Te voye nou, nou pa jwenn. N ap di nou pa jwenn. Nou pa menm jwenn moun nan la menm. Ey, demwazèl. Bonswa. Salut. Vin pale w silvouplè. M pap ka deplase non. Sa pa izi. Bonswa. Bonswa. Waw, nou vrèman bèl wi. Mèsi. Malgre nou sanble moun ki sot fè anpil wout. Depi premye segonn ke m kwaze w. Men anfèt, nou se de jèn timoun, de bèl moun. Santiman m pa wè pou kiyès pou l bat, se pou ou. Donk, m vle di w yon bagay la, se vre sa ka fè w mal, li ka fè w byen, sa pral depan de jan ou pral konsevwa sa. Ou konnen m vrèman renmen w. Oh, sa va? Oh. Ou wè ou ban m manti? Se pa manti, se pa manti m ba w non. Ban m di w. Bon, m pa ka konprann. Ou fin mande m, ou wè m ap pale pou travay la. Ou mande m djòb la. Kounye a, ou di m lòt semèn. Men pou dat sa, pou dat sa ou, se ou k bloke travay mwen. Se sa fè m te di, èske ou vle travay? Ou di wi ou vle travay, men kounye a ou bloke travay mwen, kounye a la m pa ka travay. Patwon se pa, patwon se pa. Bon, monchè, m kwè nan travay. E sa fè w wè, lè m ap fè yon bagay, m redi, m redi, m redi, jis lè m fè l, m konnen m retire chaj la. Men pou ou menm, ou fin mande m travay la, monchè, kounye a ou toujou, m kapab di w travay la toujou sou do m la. Paske ou fin mande m travay la, ou di se pou timoun. M dakò, se pou timoun, e m pran konsyans. Ou konprann? M wè w nan bezwen, se ède w bezwen ede moun. Men kounye a la ou fin pran travay la, kòman w ye manmi? E ou fin pran travay la, kounye a la, ou di wi w ap vini, kounye a la men m wè se mache w ap mache. Ou pa ka di se yon bagay ou sot regle. Mèsi, oh m pa fè m pa fè anyen. M ap toujou renmen w. Renmen w, m konnen, m wè ki kote w ale, men mwen menm se pa la m vize. M vize renmen w pou m fonde fwaye ansanm avè w. Yon fason pou m ka amoure de ou menm. Se nan sans sa m pran l. Renmen pou fonde yon fwaye. Men bon ki koze sa? Wi, m pa ka renmen w. Ou twò bèl moun pou m pa ka renmen w. Mezanmi, m pa rive jiske la. Swadizan, m panse ke pou mwen menm se jou chans mwen. Se yon bagay moun jwenn fasil nan tan sa. Amoure de yon moun depi premye segond ke w kwaze l. Baba pou ou son bon bagay wap di la. Wi, paske m serye. Waw, ou ka banm ti tan toujou, silvouplè? Mèsi. Jan m di w la wi Lifna. Ah, ou gentan kenbe non? Alèz. Bon, si m kapab kenbe rega ke w te bay sou wout la, depi premye segond ke zye m poze sou ou, se pa non w m pa ka sonje. Anfèt, ou s on bèl timoun, trè saj, M konn sa deja. trè dou, e briyant. Sa k di w ke m dou? Sa k di m saj? Paske m wè sa nan zye w. E pandan m ap di w sa, gade Likna, humm. M gentan vrèman twouve fiti m nan zye w wi. Ebyen, se t on plezi m te kanpe la avè w. Bon, m ale. Ok. Tout plezi an se pou mwen. M kontan rekonèt ou wi. Yon lòt fwa. Ok. Gade koze. An se wout sa yo t ap fè la. Si moun se wout sa mesye m tap tou al avèl wi, m pap ka fè wout sa ankò non, pito m al fè konsa, si mwen kwaze avèw lap pi bon. Monchè mwen ou wè mwen menm, mwen menm poko. Mwen menm m pa travay konsa. M pa travay konsa, se avèk moun ki sousye de travay. Son moun, jès ou banm nan la monchè ou pa tcheke de travay la. Enpi m pap m pap di anpil bagay. Si tout fwa. M pa ba w yon jou ankò. Si tout fwa ou vle, m ap toujou nan, w ap toujou jwenn mwen nan jaden an, w ap pase pou tcheke m. Enpi pou travay. Si w pa vle tou, m ap chache yon lòt moun. Non, non, ou pa bezwen, ou pa bezwen di w ap chache yon lòt moun. M ap, m ap, m ap degaje m, m ap degaje m pou m ay, pou m ay, pou m ay fè. Paske, nan, e nan wout m te ye la, nan wout m te ye la, bon, m, m te gen 2 timoun yo la, m te fè, m te fè yo ay tcheke yon moun pou mwen. Paske. Yo pot depi maten timoun yo potko manje vrèman, yo potko manje, m te kounye a m te fè ay tcheke yon moun, mwen menm menm m te fè yon lòt wout. M t ay kontwole kòman bagay kòman bagay yo ye, men m pa jwenn anyen sou wout mwen, bon. Talè a la menm lè m ap vini la, m jwenn yon patnè piske m wè m sot m soti, m pa jwenn anyen epi m eseye adrese l bagay m pa t sipoze fè, men lè w bezwen ede. Ebyen bon ou ap toujou nan mande moun, mwen menm si m t ap si m t ap menm jan avè w, Ou konprann, m tap konsa. Men se m kwè nan travay paske se travay ki pou ba w, ki pou ki pou fè w soti nan sitiyasyon sa. Men si w pè, jan w stil w ap ban m la, ou fin di w ap travay, ou fin mande m travay enpi w ap rale dèyè, w ap rale dèyè. Non, e pa e pa pè non, m ap m ap m ap m ap m ap fè, bon gade. M te di w nan semèn nan m ap. Ou mèt ban m. Ban m yon jou ankò. Ou mèt ban m yon jou. Ou toujou anwo a. Enben ok, dakò. Alò te jwenn mwen. Enben se lè w te jwenn mwen. Enben papa, se jèn ou ye, m vle ankouraje w. Si w dakò, m ap tann ou. Si w pa dakò, di m ou pa dakò enpi m kraze tout bagay. Enpi m pa nan pale anpil si w m di sa. Si w vle, w ap toujou jwenn mwen nan jaden an pou travay. Ou mèt ban m yon jou, enben m ap tcheke w. Ou di depi m depi m depi m rive anwa m ap jwenn ou. Enben w ap di sa. Enben enben ok. Enben dakò. Pa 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 pran lòt moun non. Mwen sèl bagay m pa an afè ak parese. Non m pa parese. Enben ok. Pa pran lòt moun non m kontan wè w wi. Dakò dakò. Enben ok. Mwen de kesyon m te pale a, de se patnè depi nou nan toujou a. Se sa fè m mande ki moun ki patnè a wi paske ou dakò wè Sunty se bon patnè. Sa fè l pa bon patnè paske l ap pran plezi la. Aprè a pou sa rive ankò. Bon, menm mwen m pa kwè bagay sa. Yon bon zanmi pa t ap janm fè sa l fè a. Ou pale twòp fwa e ka anndan. Sa pa fè tande. Oh!